Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Ankò yn fwa son plezi pou nou retwouve w sou chanèl sa ki se Sak Cho TV ebyen pou nou kapab pote pou ou enfòmasyon nou jije ki nesesè e ki kapab itil ou. E avan menm nou kòmanse kite nou remèsye w pou fidelite w avèk atansyon ou bay avèk chanèl YouTube sa ki se Sak Cho TV. E mèsi avèk abòne yo paske fòk mwen di w san nou menm mwen pa tap ka sa m ye jodi an. E mèsi tou avèk moun ki genyen pou abòne yo. E fò m di w sa, pandan w ap gade oubyen w ap tande kontni sa, ebyen si ou potko fè sa, e pa neglije fè sa, abòne avèk chanèl la, e pa bliye lè w fin abòne pou w kapab aktive ti klòch notifikasyon an, e pa bliye pou w kapab envite yon zanmi w, yon fanmi w li menm pou li kapab abòne avèk chanèl Sak Cho TV a. Ebyen jodi a, kite nou antre dirèkteman nan sijè a. E nou pral pale w de nouvo misil Kore di Nò a, ebyen e nou pral pale w tou de yon kontra, 2 kontra lame amerikèn apèn siyen la, mezanmi, se pa ti zafè, se tèt chaje. Aprè misil Kore di Nò a, ebyen, mesye dam ameriken yo, yo menm yo jije li enpòtan e li nesesè pou yo kapab pote nouvote nan lame amerikèn nan. Kite n di w, se pwen sa yo nou genyen pou nou devlope pou ou jodi a. E n ap pran yon ti kout poz. Si ou ta vle konnen e an lon e an laj de kisa nou pral pale la, ebyen ou gen yon sèl bagay pou fè, rete branche. Pandansetan n ap pran yon ti poz, apre poz la n ap tounen pou nou kapab vin devlope sijè sa yo pou ou. Bonjou, bonswa ankò mesye, medam. S on plezi ankò pou nou kapab retwouve w sou chanèl la. Ebyen, kite m di w, jan nou te nan anonse l lan, ebyen nouvo misil Kore di Nò a la, fòk nou di w, misil sa li menm, li bay pwoblèm, li boulvèse sa n te kab rele sistèm anti-misil Lèzetazini Damerik. Si w potko konnen, ebyen ou sou Sak Cho TV, se nou k ap pote enfòmasyon sa pou ou, se sa fè nou di w, ou gen enterè pou w rete branche avèk chanèl YouTube la. Ebyen fòk nou di w misil sa la, li boulvèse mezanmi, boulvèse e sistèm anti-misil Lèzetazini Damerik. Moun di w, li boulvèse nan ki sans? Se paske misil sa, ebyen Kim sot prezante la, ebyen fòk nou di w, Lèzetazini Damerik pa genyen anti-misil pou tip de misil sa. Sa vle di, Kore di Nò la, si l ta lanse yon misil sou Lèzetazini Damerik, mezanmi, nan moman n ap pale la, fòk nou di w, Ameriken yo pa genyen anti-misil pou tip de misil sa ke Kim sot prezante a. Ebyen, fòk nou di w, nan repons, yon repons imedyat lame amerikèn bay li menm avèk sa n te kab rele misil sa, ebyen Kim sot prezante a, ebyen ameriken la li menm li apèn la sot siyen 2 gwo kontra avèk sa n te kab rele yon konpayi ki espesyalize l li menm nan kesyon fize, ok, e avèk yon kantite de astwonòt. Ebyen nou kapab di la NASA, donk la NASA e plis yon lòt konpayi la, ebyen Lèzetazini li menm li sot siyen yon kontra la. Kontra sa se kisa li genyen ladan l? Ebyen nan objektif pou yo kapab revolisyone transpò militè yo, ebyen fòk nou di w nan objektif sa, Lèzetazini li menm li siyen yon kontra. Donk kisa yo fè? Ebyen E nan pwochèn ane k pral vini la, Lèzetazini Damerik li menm, li pral kapab transpòte materyèl militè nan fize. Mezanmi, se pa ti zafè, m panse se premye peyi, ok, se premye peyi nan mond lan ki ap vini avèk revolisyon sa. Ebyen, yo pral transpòte sa n te kab rele materyèl militè yo menm nan fize. Donk, yo siyen yon kontra sa la pou yo gen yon fize, yo pral konstwi yon fize pou espesyal pou lame amerikèn nan. Ebyen, fize sa li menm l ap kapab transpòte 80 tonn de materyèl militè. Nou pran di, yo di de Florida, Miami, Florida, avèk Afganistan nan sèlman inè de tan. Mezanmi, se pa ti bagay. Se pa ti koze, se gwo koze. Mesye a mete lajan deyò pou yo envesti nan zafè lame, nan zafè militè, mezanmi, se pa ti bagay. Donk, ou menm k ap swiv nou, w a konprann. Donk, mond lan vrèman boulvèse. Se pa ti bagay, se gwo zafè. Donk, w a imajine w, de Etazini Damerik, pli presizeman, Florid, Miami, Florid, a Afganistan, ebyen, Lèzetazini Damerik, nan pwochèn ane k ap vini yo la, l ap kapab gen posibilite pou l transpòte 80 tonn, 80 tonn de materyèl militè nan inèdtan sèlman. Sa vle di, si Etazini ta nan yon gè an Afganistan, ebyen fòk nou di w yo ta kòmanse gen yon karans nan materyèl militè, ebyen nou di w Lèzetazini p ap gen pwoblèm oubyen si yo ta bloke wout lanmè oubyen ta gon difikilte, paske de Etazini avèk Afganistan, sa deja bay anpil tan, ebyen nou di w nan inèdtan sèlman Etazini ap gen posibilite li menm pou l transpòte 80 tonn, 80 tonn materyèl rapid vit pote bay sòlda yo. Donk sa son revolisyon ki vrèman, sa m te kapab di ki vrèman ekstraòdinè. Donk, jan nou di l lan, se premye peyi ki parèt avèk nouvote sa, Lèzetazini, ebyen mesye yo anonse l dirèkteman sou sit ofisyèl yo, ok, donk Etazini siyen kontra sa. Dezyèm kontra Etazini pral siyen toujou, e se yon fason pou nou ka di w, pou yo kapab bay yon repons avèk Kore di Nò, donk Kore di Nò gen nan men l, fò nou pa bliye tou Lèzetazini Damerik li menm li se premyè pwisans mondyal, ebyen fòk nou di w sa, donk li p ap dakò, ou konprann. Etazini p ap dakò pou l pèdi pisans lan konsa oubyen pou nenpòt peyi ap vin jwe nan bab li. Donk, mesye oblije ap depanse milyon, mesye oblije mete lajan deyò pou yo kapab pote nouvote nan lame lakay yo. Ebyen, fò nou di w, Etazini siyen yon dezyèm kontra la pou 149 milyon dola ameriken. Tande, tande byen wi. Yo siyen yon dezyèm kontra toujou nan kesyon konpayi ki regle zafè fize, ebyen nou di w, oubyen konpayi espasyal, ebyen fòk nou di w Etazini siyen dezyèm kontra sa pou 149 milyon dola ameriken. Fwa sa a, se toujou pou konstwi yon fize pou yo, men fwa sa a, se pou, fwa sa a se pa pou konstwi fize, men fwa sa a se pou satelit, ok, fwa sa a yon satelit li menm ki kapab detekte misil. Èske nou tande byen? Donk, Etazini siyen yon dezyèm kontra avèk konpayi espasyal yo pou 149 milyon dola ameriken, ebyen pou yo kapab konstwi yon satelit pou yo, pou lame amerikèn nan, ebyen, objektif satelit sa li menm, se pou l kapab detekte kèlkelanswa tip de misil ki ta genyen nan vwazinaj Lèzetazini Damerik. Donk, n a konprann sa k ap pase la. Se pa bagay piti k ap fèt. Donk, kounye a, mesye yo pral kontwole misil e de anlè avèk satelit. Donk, fòk nou di w, Etazini an li menm, l ap vanse. Donk, etanke premyè pwisans mondyal, monchè, fòk mwen di w, mesye yo ap vanse. Se gwo envansyon, se gwo nouvote. Donk, fòk nou di anpil nouvèl teknoloji, anpil aranjman ap fèt aktyèlman la anndan lame amerikèn nan, ebyen yon fason pou nèg yo kapab bay yon repons imedyat avèk peyi Kore di Nò pou yo fè Kore di Nò konprann, donk yo menm yo se Etazini, yo se granmoun, granmoun pa jwe, Kore di Nò pa kapab ap vin jwe nan bab yo la. Donk yo di Kim, si w gen lajan, ann ale, aprè deklarasyon Kim nan te di l t ap depanse nan zafè militè lakay li, ebyen, ebyen la a, Etazini di Kim, si w gen lajan, ann ale, nou menm nou se Etazini Damerik, nou se granmoun depi lontan, ebyen, E men 2 nouvote yo menm yo pote la andedan lame amerikèn nan, fòk nou di w nan ane k ap vini yo la, se konsa bagay la pral ye. Lèzetazini li menm pral gen plis kontwòl e espas la, yo pral kontwole espas aryèn nan plis. Donk, bagay yo pral vrèman konplike, konplike. E se, m p ap ba w manti, m ba w garanti, Lèzetazini Damerik li menm vini avèk nouvote sa yo, lè w pral pran lè peyi tankou Larisi, yon seri de grand, grand pwisans ankò, ebyen fòk nou di w, yo pral vini tou, w ap pran Lachin, w ap pran peyi sa yo menm tou, yo pral vini a de nouvote, e nou menm ki se Sak Cho TV, nou se zye w ak zòrèy ou patou e ayè, sitou nan enfòmasyon entènasyonal yo, sa k ap pase nan peyi etranje yo, nou menm nou toujou nan kè evènman yo, e n ap toujou pote enfòmasyon pou ou. Donk, ou gen pou fè nou konfyans, ou gen pou rete abòne a chanèl la, ou gen pou pataje pòs nou yo, pou kòmante, like, e envite zanmi w pou li kapab fè sa tou, yon fason pou w kapab konnen sa k ap pase nan mond lan, pou konnen kòman mond la li menm ap bouje. Donk, se la nou rete, e kanta pou nou menm, nou retire kò nou, n ap kwaze ankò pou yon pwochen konteni si Papa Bondye nan syèl la li menm li prete nou lavi. Tchaw tchaw!